C'est un pasteur fatra, un pasteur vulgaire. Alò, kòm li di l se pastè, mwen menm m pa pastè, se la pou m ta ale, pou m ta pastè. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa, ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa. Bagay serye. Ou wè li? Sa vle di ke fòk sèks la, e sa Bib la di pou rejwi madanm ou. Nan, se pa yon sèl kote ou kouche, se yon kabann, yon sèl bò. Bagay la gen plizyè. Ti tete sa yo, m konn, pandan li Etazini, m konn mande kòman tete m yo ye. Li di m papi yo byen, yo sonje w. Paske li konnen, li konnen se pou mwen yo ye. L ap pwòpte yo pou mwen. Lè lè a va rive, m ap prete yon moun li pou fè yon aktivite. Èske w tande? Wè, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè, levanjil mwen pral. Ou tande? Cela veut dire que, men imedyatman m fin marye, m prete yon moun li, li pa pou li ankò. Sa m pa dwe fè a, sa lanati, Bib pa ban m dwa pou m fè a, kounye a la, m chèche yon fi, yon fi. Ou fin marye. Ou pa vle mari w manyen tete w tout tan, è Julie Freda ap vin manyen. È Zidanto ap vin manyen, Danmbala ap vin manyen. Tete fi a fò l gen mèt. E fò mèt li ap travay li tout tan. Legliz mwen an ta legliz, fò m ta ap kouche ak ti jèn fi ki gen 16 an, 15 an, 16 an legliz la. Wi, paske se sa l fè li menm. Lè sa a m t ap gon legliz. Epi yo arete m, mete m nan lajistis, m bay lajan, m peye lajan, yo lage m, yo repran m ankò. Pastè sa a kanpe nan legliz la yon jou, li vin ak yon jèn sè, met jèn sè a kanpe. M pral ba w istwa, apre sa m ap di w sa k pase. Li di, jèn sè sa a nou wè la a, nan semèn nan m chase yon demon Èzili sou li. Men kòm l ap pran pòz li, li pa gen valè, li enferyè, Èzili a ap tounen sou li. Lè Èzili a tounen sou l ankò, se li k ap chase l pou kont li. E m ap pran sanksyon kont li. Ou tande? M reflechi sou bagay la, m reflechi, m ap chèche kle a. M reflechi, m reflechi, m chèche kle a. Lè m jwenn kle a, ou konn sa l ye? Pastè a pran pòz li, l chase demon sou ti dam nan. Apre sa, l di li pou demon an chase tout bon, fò l kouche avè l. Ti dam nan pa dakò. Ti dam nan di, oh, pastè, mwen menm, pòv mwen menm. Tye, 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 tye. Pastè a fache. Kounye a, pastè a di l, anben, demon ap tounen sou ou. E lè l tounen ankò sou ou, se ou k ap chase l pou kont. Piske w pa vle m fin chase l. Pa twò lontan la, ou konn sa pastè a fè? Li pran de jèn fi nan mitan legliz la. M p ap di tout bagay non, m p ap di tout bagay, se pa denigreman m ap fè. Men fò m pale w de pastè a. Li mete yon jèn fi agoch li, yon jèn fi adwat li, nan mitan legliz la. Li di nou wè de jèn fi sa yo, m marye avè yo jodi a. Nan mitan legliz la, wi, pèsonn pa di anyen non. Li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa a, li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa a, li di, kounye a, si pou yon jèn gason pale avèk nou, se avè m pou l pale. Epi ti medam yo reponn, wi papa. Alò, se sa pou m ta fè nan legliz mwen, pou l ta legliz. Gon pastè ki pa nan legliz la, men ki nan misyon an, ki debake yon jou nan legliz pastè sa a. Debake ak yon jèn dam dèyè l. Li prezante jèn dam nan, chers amis, si w te la pou wè sa, comme une marchandise. Li di, men dam sa, li pa gen mari, tchetchetchetche, se yon bèl fanm, yon bòn fanm, nenpòt frè la ki ta. Alò w ap vin pale avè m. M pa konn si dam nan te wont. M pa konn si l pa t wont. Men mwen menm kote m te chita m ap gade sa, m wont. M wont wi. On pastè k ap vann on sè kòm yon machandiz. E lè w ofri machandiz ou bay moun, li sanble on bagay ki avarye. Eskize m sa m pral di la. Yon jou pastè ap pale de madanm ni, de sèks nan legliz la. Ou konn sa l di nan figi tout moun? Li di, mwen menm papa, Bondye fè, mwen m se yon sèl kout kle m fè. On pastè wi. Petèt yon timoun 7, 8 an ka pa konprann. Men yon timoun 10 an, 15 an, 20 an ap konprann sa sa vle di yon kout kle l fè a. C'est un pasteur fatra, un pasteur vulgaire. Alò, kòm li di l se pastè, mwen menm m pa pastè, se la pou m ta ale pou m ta pastè. Bon, n ap fè bagay la kout. Paske m gen obligasyon. Pastè a pa konn li. M pral montre w ke l pa konn li. An nou pran Lik chapitre 22 vèsè 36. Pastè a pa konn li. Paske konn li pa vle di ou kapab repete on mo, konn li vle di ou li epi w konprann. Lè m te lekòl, gon kou yo te konn fè pou mwen, depi nan klas primè yo te konn fè kou sa, depi nan mwayen 1, la lecture expliquée. M pa konn si yo fè l toujou lekòl jodi a, men mwen menm m te konn fè l lè m te lekòl, nan klas primè. Sa vle di yo fè w fè yon lekti, apre sa ou esplike lekti la. Si w li l epi w pa esplike l, ou pa t li anyen. E gen de lekti fò w jwenn yon moun pou esplike w li. Nou sonje le cas de l'eunuque éthiopien avec Philippe. Philippe poze enik la kesyon sou lekti l t ap fè a, li di, èske w konprann sa w ap li a la? Kisa l reponn? Kòman m ta fè konprann si m pa jwenn yon moun pou esplike mwen? Gon seri de pastè se pou yo ta chita, pou yo ta chita pou yo esplike yo sa sa ye le lavement des pieds, sa sa ye le baptême dans l'eau, sa sa ye la résurrection. Ou janm tande mesaj sa yo ap preche? Pastè pwotestan gon sèl mesaj, nou pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Bon, ou te mèt ofri yo 1 milyon dola, yo pa ka montre w vèsè k di sa. Nou pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Gen k pa menm ka di letènite, yo di w letrènite. Sa k pi avanse a, sa k pi fò a di w nou prale pou 7 an. Lòt la di w nou prale pou 14 an. Lòt la di w nou prale pou 1000 an, nou pral fè yon wikenn milenè. Ou pa ka viv 1000 an epi w pral fè wikenn 1000 an. Lik chapit 22, le verset 36. Et il leur dit. E Jezi di yo, pastè a ap montre mwen sa il vle di. An? Wi, pastè a ap montre m sa il vle di wi. Epi l di se analiz gramatikal l ap fè. Pastè a di l ap fè analiz gramatikal. M pa tande l di maskilen sengilye, m pa tande l di feminen sengilye, m pa tande l di se rapòt, m pa tande l di anyen non, men l ap fè analiz gramatikal. C'est quoi l'affaire? O wi, yon il k ap pale ak yon je. Mais bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes point. Nous sommes point. E pa pran non, nou pran. Nous sommes point. Et il dit, Maintenant, maintenant, au contraire, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne. Tande, m ap di l an kreyòl pou moun ki vle aprann, aprann. M p ap pale pou pastè a non, paske li two enbesil, li pa ka konn il avèk je. Li pa konn sa yo vle di. Jezi di disip yo, lè m te voye nou dènyèman, èske m te manke anyen? Non. Lè yo t ap prale a, li di, pa pran bous, pa pran sak, pa pran de soulye, pa pran de manto. Ale. Lè nou rive kote yo resevwa nou, ann al rete la jiskaske nou pati. Kounye a, l poze yo kesyon, avez-vous manqué de quelque chose? Yo di, non, Mèt, de rien. Jésus dit, maintenant, au contraire. Au contraire de tout ce qui avait été dit. Le contraire. Maintenant, au contraire. Se pou yon moun ki gen yon bous, pran l. Kisa sa vle di, bous? Sa yo fè ak bous? Yo met lajan. La bourse, gen yon bagay yo rele bous moun met nan pòch ou. Men lè ou gen yon ti kòb w ap depanse piti kou gwo, ou di, a, sa pa gwòsè bous mwen. Sa vle di, lajan m pa rive nan wotè sa a. Bous vle di kisa? Si w gen yon ti lajan, li pa di pou tout moun pran bous non. Sa l di? Que celui qui a une bourse la prenne. Jezi pa di pou tout disip yo pran bous. Si w genyen l, pran l. Èske n ap suiv mwen? Sa se yon pwopozisyon anndan fraz la. M ap fè l gramatikalman. Si yon moun gen yon bous, sa pou fè, pran l. Men si w pa genyen l, ale konsa. E sa l vle di, wi. Se pou moun ki gen bous la, sa pou l fè, pran l. Li kontinye. Et que celui qui a un sac le prenne également. Wi, se pou moun ki gen yon sak, pran li egalman. Konbyen moun k ap pran sak yo? Moun ki genyen an. Bon, pastè a pa wè sa a non, paske l pa konn li. M pral di w kisa pastè a di apre sa. Pastè a di sak la, se sak kòlèt pou disip yo te jene. Pastè a pa konnen ke yon valiz kapab pote non sak. Konesans pastè a pa rive pi lwen ke nan sak kòlèt. Se pou moun ki gon sak kòlèt, pran pou ka kouche, pou ka jene. Èske w tande? E sa pastè a esplike, wi. Talè n a pral montre w sa. Sa pou disip yo te fè sak la? Pou met afè yo. Kounye a, avan li te di yo pa pran de rad. Kounye a yo prale, fò yo pot rad de rechanj, kote pou yo mete l? Li te di yo pa pran de pè soulye, kounye a l di yo pou yo pran soulye yo. Si l pa t di yo pran soulye yo, premye fwa yo t al pye atè. Kote y ap met soulye de rechanj lan? Nan sak la? Chers amis, suiv mwen, m pral montre w sa sak la te ye. Lè Labib pale de sak, moun yo te konn jene sou sak, m pral montre w sa l te ye. Se pa t yon sak kòlèt tankou sa n gen jodi yo, yo met atè ou kouche a. Non. Si yon moun pa li Labib, ou pa konn anyen, ou sòt tankou kana, e pa fòt mwen non. Mwen menm, m gen tan pou m li Labib, Anfen, m pa gen tan pou bouch mwen nan politik, ni okipe m de zafè lòt pastè k ap divage. M pase tan m nan la parole de Dieu. Yo te bezwen yon sak pou yo mete yon rad derechany. Hein? Pou yo te mete kisa ankò? Soulye yo. Epi, si yo te gen yon pen, sa pou yo fè? Yo mete l nan sak la. Oh, oh. Li di, dezòmè, se pou moun ki gen yon sak, pran sak la. E moun ki gen yon ti kòb, sa pou l fè? Se pou l pran avè l. Men n ap desann pi ba. Et que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Se pou moun ki pa genyen yon epe a, vann rad li pou achte epe. Li t ap voye 12 disip. Konbyen epe pou genyen? Poukisa? Bous la, se moun ki genyen nan k pou pran l. Sak la, se moun ki genyen nan k pou pran l. Men epe a, moun ki pa genyen nan, se pou l vann rad li pou l achte l. Sa vle di, si Jezi t ap voye 12 disip, t ap bezwen genyen 12 epe. Enben, Jezi te gen yon lame ti manchèt, wi. Se pou moun ki pa gen epe a, se te trè enpòtan. Yon epe te tèlman enpòtan ke Jezi di, ou pa gen dwa ale san li. Li tèlman enpòtan, li di se pou vann nan rad ou pou achte youn. Pyè rapidman vin ak de epe, pa sa? Epi l di, Senyè, nou gen de epe. Jezi di, sa sifi.